Linsky Production. Hey, yeah. Andy. Linsky Production. Hey, yeah. Andy. Bon, apa m ap rele w, m pa janm ka jwenn ou menm. Non, monchè, defwa mwen te konn pwoblèm. Si se pa janm gon bon telefòn nan men l menm. Ou konnen, pa gen kòb, menm pa gen travay, menm. Tèt chaje menn, e menm menm pwoblèm sa k ap sakaje m la tou wi papa. Sa k pase menm? Misye pa bon gwo valiz sanble pastè menm. Sa k gen nan valiz sa papa? Pa gen anyen pou manje ladan la frè. Gad on tenten mesye, on pakèt bann vye bagay misye gen nan valiz menm. Gad on bullshit man. Yo, sa k gen la menm? Se yon kamera menm. E kounye a w nan tire videyo, kameraman ou ye? Ou konnen menm, fò brase lari a menm, pa gen anyen fò non. Sa k gen men valiz sa tou bon, e pa gen de dil n ap fè nan lari a, l ap bon wi menn pou nou brase papa. L ap enpòtan vre wi menn. Monchè bagay yo bon wi papa menn. N ap wè kijan n ka met may pou nou jere sistèm nan menn. Yeah, man. Jan m di w la e konsa n ap fè. Koze papa, sa k regle menm. Ah, nèg koze menn. So, ou konnen kijan bagay yo ye menn, nèg pa gen tan. Monchè m wè vizaj on ti jan tris menn. Sa k pase menn? Esplike m bagay yo non menn. Shit, man. Ou konnen sa. Oh, men pa tèlman yo, m pa ka pale misye pou n pale menn. Misye pa janm pa etidye li menm. Amen, nou konnen menm nou nan egzamen. Se may pou n prèske jere bagay yo. Yo, yo, felisitasyon men. Ann al chita pou n pale menn. Kijan bagay yo ye menn? Dekonsantre m lò, dekonsantre m. Yo, mesye, shit man. Yo, mesye. Misye dekonsantre m nan sa m t ap fè a, mesye. Bon, ou konnen bagay yo ye konsa, monchè. M pa renmen nan sans lan, non. Tout bagay gon lè. Fè plas pou misye. Chita, chita, chita. Fè plas pou misye. Chita la pito, men. Bagay yo se pwofesyonèl nan moman, si w pa pwofesyonèl men ou p ap ka jere anyen paske bagay yo di men. M konn bagay yo. Tankou misye k pran pòz kameramann li an. Ou konnen men, ou konnen. Tout bagay yo, chak nèg itilize yon bagay pou yo fè kòb men. Nou menm la, demen si Dye vle sa pral itil ou. Kamera l la se avè l pou l jere may li men. Ou wè sa m di w la? A ti bagay la, a ti bagay yo konsa, chak nèg, mwen renmen a may mwen m jere sistèm nan. Chak nèg gon bagay yo jere sistèm nan. An palan de la m jere kay m menm. Kontre frè a pè la mesye se mwen k ap pale fò n tann mwen pou m pale tou. Ok, ou mèt pale n ap tande. Kontre frè gade misye menm. Ki pran pòz kameramann pandan li rive lòt bò a nan bal zenglen an menm. Mwen gade misye rale kamera l ap filme. Misye fòkè li ye. Misye fòkè nèg yo pa kou avè l. Ou konn sa Brutus fè di yo men m pat rele w la ou peye kòb ou te vin manje bwè gwo gaspiye kòb ou. Sa fre, sa fre, sa fre. Ah yo konsa yo ye. Nèg sipoze jere yon bagay. Se pa tout n ap tout sou moun. Ou konn ki jan bagay yo ye. Yo men ou aprann bagay yo men se pou ka manje. Ou konprann men ou pa ka pran pòz gwo kameramann ou men sa w ye men. Ki lòt pran kameramann pou al filme gwo staff sa men. Talè ban m di nou ti bagay mesye. Ou wè nou 3 sa la? Ou wè si nou chak fè m jwenn 5 moun, nou gen 40 pou 100. Nan kisa? Nan sa. Nan kisa? Nan sa m ap fè la. Ayiti. Yo, nan men talan sa yon bon bagay men yo, pa men. Oh, gwo bagay, gwo bagay, gwo bagay. Sak nan men misye a la, e konnen l pa konnen li men se mwen k pou di nou sak nan men misye la, ou genlè pa kenn mat li mesye. Yo pran stil raketè w la. Misye mafya li ye, toujou kenbe sou di. Ou vle pran pou vann li men. Non, non, sa misye toujou kenbe sou di. Paske misye pa t menm li ye. Men men ou konnen sistèm sa men li ka mennen w menm nan lanfè menm. Non, ou konnen, m konn bagay yo men, men fò m fin jere bagay yo avan, paske tout bagay la e may. Paske nan moman la men, prizon pa dous men. Li gon big patnè m la men, e sou 30, se sou 30 tièm jou la. Mesye, an palan de la, sa w gen la, Mesye, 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 mesye. Gade, oh, m ap peye moun nan bann kòb mwen, epi pisin nan tou sal, lakou a tou sal, bon pouki m ap peye moun sa yo kòb sa? Hein, gade. Fò m ranje sa, fò m ranje sitiyasyon an, m ap chanje anplwaye kanmenm. Fò m ta jete yonn nan anplwaye yo kanmenm, lakou a pa ka nan eta l ye a menm, ditou.